Pou donasyon an, se ke nou gon minimòm 100 dola moun ka patisipe, men se pa kòb la ki esansyèl pou nou, nou vle ke pwogram lan reyisi. Paske gen anpil moun te ka vini, m pa vle kòb kon kontrent pou nou. Men tout lè fwa ke yon moun ka kontribye odela de 100 dola, l ankò mye paske sa ap jenere dè depans e li koute anpil. E gen anpil moun ki fè anpil sakrifis chak ane pou envesti anpil pou pwogram lan reyisi. E nou ap pwofite remèsye tout moun ki fè efò, moun Tigwav ki kòmanse kontribye e moun Tigwav ki ap bay toujou pou pèmèt ke sa ka yon reyisi. E si w ta vle kontribye jodi a oubyen demen ou apredmen anvan jou an, paske jou an se 28 jen, n ap tann tout moun sou pak la. E nimewo n genyen an se nimewo 908 768 90 56, se nimewo Larak ke nou ka kontakte, oken ka voye donasyon ba li. Nou genyen nimewo Yves Marie Fontain tou ki se 973 816 3 36 78. Se yon nimewo ke ou ka kontakte Yves Marie pou bay donasyon sa w ap fè a, sa w ap bay, jan w kapab. E nou gen nimewo m tou, se 8 62 400 01 04. Se nimewo pa m, ou ka toujou voye donasyon sou li, ou rele m, ou tèks mwen, ou fè m konnen. Nou chak moun lè w fè yon, ou voye yon kòb, tèks pou nou an, fè l konnen kilès ki voye l, poukisa w voye l, epi tou, nou tout nan komite a, nou kapab jwenn. Ane sa a, nou elaji l bokou plis, gen plis moun ki patisipe ansanm avè nou pou n pèmèt ke pwogram nan reyisi. Paske pandan dèzane, mwen te toujou ret la kòm sponsò, m an background, nan backstage lan. Men piske gen dè enkonvenyan majè ane a, nou menm nou oblije kanpe pou pwogram nan ka toujou reyisi. Men tout moun ki te toujou nan pwogram nan toujou la e n ap pèmèt ke pwogram nan vin bokou plis gran ane sa paske nou vle ke pandan ke nou pa ka al Ayiti an, nou ka fè yon efò pou nou avanse pwogram nan bokou mye. De plis, nou konnen Renan, ki se Madigra, ki te youn nan gwo jwè volebòl, si n ap fè yon pwogram nou di volebòl Dous Makòs, nou pa ka pase odela de Renan paske li kontribye anpil pou siksè volebòl nan vil lan. Se youn nan gwo jwè volebòl la pèdi. Kòm nou pa ka fè anyen nan moman sa, men nou toujou ap onore pasaj li ke l te fè nan moman e nou mete n byen ba devan tout fanmi nou pou gwo pèt sa l fè e n panse ke kote l ye a l a repoze an pè.